kote li ye, tande papa. Oh, men sa kòmanse nève m wi. Oh, oh, dèyè mari w li ye, ou pa konn kote li ye. E sa gen la menm? Poze w, poze w, poze w. Se sa. Ot sa. Vini la, sa gen menm? Vini la, gen anyen la, sa gen menm, nou gen kontwòl, nou gen kontwòl li, ale, ale pou nou ye la. Fè sa w fè a rapid. Defann, defann, cheri. Vòlè, ou menm. Bak, bak! Manzè mouri menn. Chè, manzè mouri, manzè mouri menn. Kite l, kite l, kite l, kite l, manzè mouri. Monchè mwen. La konn dòmi. Ah. E mwen menm sèlman, m arete 15 moun. Nan mwens ke yon semèn. Men sa m bezwen pou fè mwen nan zòn nan la. M bezwen yon toutè. Èske w ka fè m jwenn yon toutè? M bezwen pou m bay sèvis zòn nan pou met zòn nan nan trankilite li. Monchè, m ka fè w jwenn toutè a. Gen yon demwazèl ki rele Manou se yon viktim de sa k ap fèt la, de yon aksyon ki te poze ki rann manzè nan yon sitiyasyon. M pral chache pale ansanm avèk manzè, m ap di ke m kapab ede l men m ap mete l an kontak ansanm avè w pou l travay ansanm avèk ou de konsè. Ou wè sa? Avèk sa, depi w tande m di w toutè a. Konbyen moun ka ba w? Konbyen moun M pa fè okenn bandi. Pou gen moun ban ou, epi kapab ba w kontak yo, oubyen kreye sèn yo pou ou menm, ba w enfòmasyon ke bezwen pou antre nan baz manman an. Monchè pou kontak la, ou ka ban m 10 kontak, men tout moun yo pa kapab avanse avè m paske toutè se yon bagay ki yon jan pèsonèl a mwen menm. Fòk moun sa se yon moun de konfyans, m pap ka pran nenpòt moun. Men ou menm pèsonèlman ki nan zòn nan, fòk ou konn tout moun ki sibi aksyon nan zòn nan deja. Pou sa se ou menm ki ka refere li paske ou konn zòn nan, ou fèk antre ladan l, ou fèk vin travay nan zòn nan. Èske ou konprann? Paske pa bliye m se yon moun ki la, m t ap fè operasyon. Operasyon sa yo, m fin fè yo deja, m fin bay sèvis, yo transfere m isi. Kounye a piske m vin nan zòn nan la kounye a, yo di m zòn nan gon pakèt bandi. Piske w vin esplike m sa kounye a, ou vin mande m pou m rezoud pwoblèm nan. Bon, nòmalman, ma se pitit zòn nan, e nan zòn nan ou fèt, nan zòn nan ou grandi. Ok. E lè w gen kay la, manman w gen kay menm. Yo pa ka lage zòn nan ba w ansanm de asasen vin detwi zòn nan menm. Egzakteman. Lòt semèn nan ta pral tande men yo vin fè ti kò gwoup gang yo, jan w tande y ap fè Site Solèy. Dèlma deklare. Bay tèt a nou. Lè w wè zòn k ap dirije tèl kote, tèl kote, sa pa ka vin fèt la nan zòn nan menm. Mwen menm e sèl si m pa la. Sèl si m pa gen sa nan men m ankò. Pou travay sa yo fèt. Monchè frè m. Toutotan m gen sa nan men m, dezòd sa pa ka fèt. Monchè frè m, mwen. Ban m toutè a, m ap met trankilite. Ou mèt kwè m, a 100 pousan. Menm a 99 pousan, ou pa mèt kwè a 100 pousan. Monchè, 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 m konte sou. Nèg sa mete m kanpe la. M pa menm renmen figi zòn sa menm. Kyèt. M pral fè yon pran mwen menm. Menm yon je enkoni kap vini la menm m pa menm konn kiyès moun sa ye. Kyèt. Sa gen la menm Medy? Ou pa konn mwen? M pa Bon, kòman m ap pale avè w? M annik vin la, m ap pale avè w, ou ap di m si m rekonèt ou. M te bezwen rekonèt ou. Men kisa w genyen? Kisa w vle? Ou rekonèt mwen? Jodi a la fò m manje w wi bagay. Kòman w pral manje m nan? Oh! Kòman, kòman? Mesye retire men w sou mwen. Sa k ap pase w la? Lage m mesye! Sa k ap pase w la? Lage m! Yo, ann ale nan demen. Ki kote m pral ansanm avè w? Ou rekonèt mwen lage m! Sa k ap pase w la? Ou pa rekonèt mwen lage m! Ou pa rekonèt mwen! Fò w rekonèt mwen? Fò w rekonèt mwen? Kisa w vle? Di m kisa w vle? Kisa w vle? M pral manje w, w pral refini. Kisa m ye? Manje m ye, ou pral manje m nan? Manje w ye, m pral konn si jodi a w ap resi manje. Epi w ap manje w dènye moun nan vi w tou. Dènye moun nan vi m? Wi. M pral wè sa mwen menm. Sa k pase w la menm? M pa pral okenn kote. M pa pral okenn kote. M pa konnen, m pa konnen. M pa pral okenn kote. Ok, sa e mwen ou? M pa konnen non. M pa konnen. Sa k ap pase la? Ki fi a konsa menm? Oh, ki bagay sa? Bon, ou vin fè m moral menm. Non, m pa fè w moral menm. Kijan w t ap santi w menm si se manman w oubyen yon ti sè w ki ta nan plas la menm? Oh, ki dwa w? Kiyès ou ye menm? Yon gason t ap bat li konsa menm. Kijan w t ap reyaji? Ki moun ou ye menm ki fè w vin antre nan bagay sa la? Bon, wala konbyen moun la la konn de sigarèt. Pa gen pwoblèm. Trankil chèf la. Lari a danjere, m ap di yo la, m aktyèlman ki koze sa. Wi, non, Sòlda sa ou pa ka fè konsa menm, pase mwen menm konpòtman w la, Dan. Sòlda yo, jere yo, ou konprann sa m di a. Nèg yo bal tèt, ou konprann sa m di la, bagay sa yo. Gad sa tout pouse menm. Sa la pran byè menm, se nan byè. Gade sa k pase m mesye men. Yo gen ki fè fanm nan mouri men. Shit men. Si m te jwenn de gade m t ap kraze tèt li a bal la. Se ki rezon l anraje la menm men. Kot sòlda dat sa? Kijan w t ap santi w menn? Tande, tande. Kijan w t ap santi w menn? Si manman w oubyen yon ti sè w ta nan sitiyasyon yon jèn gason ap bat li, kijan w t ap santi w menn? Kijan w t ap aji menn? Yo, mache tande, mache tande. Bat sa pran moun tenten l ye wi menn. Sòti la. Mache. Kisa? Am sa pran moun tenten l ye wi menn. Mache, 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 mache. Ki pale ansanm avè w bagay pou ki bagay sa mache tande papa. Di manzè mache bagay. Shit, m pa konprann sa k ap pase la menm non. Mwen m pa wè okenn medam kenken, m pa wè pèsòn moun, m pa wè sikatris, m pa janm wè manzè menm. Epi aprè m te fin pull up a manzè a konsa m pa wè l nan game nan menm non. Shit! M ta tcheke l lakay li a, li gen plizyè kote l konn ye, m pa konn ki bò dirèk pou m ta tcheke manzè menm. E m bezwen manzè wi. Mache non, mache. Mache, mache. Mache non, men. Mwen pa janm wè medam yo, m pa janm wè yo. M pa konn ki bò m ta tcheke manzè la non. M bezwen sa. Oh oh, sa m wè la? Mache, ou bezwen m ouvè tèt ou la? Mache, mache. Yo, dat sa w al achte yon byè men, nan se yon mwa nan men yo a. Mete byè a nan men papa nou. Nou kòmanse pa nou nan sa. Yo, depi atè non men nou pa janm vin banm li. M te nan sa sòlda. Yon pwazon la li bay. Yo, apwoche te byè a men. Non, chèf. W ap tou al achte youn li byen rapid wi. Non, chèf la, pa konnen m pa gen kòb, si se ta pou yon ti bagay, m pa gen anyen. Sòti sa, w konprann. Lot sòlda depi maten misye nan lari m pa janm wèl li menm. Lè fini tou chèf la fò nou gen kontwòl lari a wa konprann tanzantan pou nap bagay. Shit! Jeneral, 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 sa k gen la menm? Jeneral, wè, bagay malè sot pase nan lari an la, jeneral, wè. Sa k pase w menm? Sa k pase w? Mwen pa gen ledi, men m al ledi la, patnè. M sot kidnape ledi a nan men yon blòdè, wè, m di w menm, m vide blòdè a atè, epi tou, gon gwo ledi, pandan m ap antre nan geto ansanm avè l, ledi a li rale zam li sou mwen, li pete bal sou mwen. Si pa Bondye, pase avèk sa m pral pran yo, patnè, wè, E sa w fè menm? Sa w fè? Sa w fè? Yo, men zam mwen bloke, men zam mwen bloke, jeneral, men zam mwen bloke, jeneral. Zam mwen tonbe, lòt zam ou te ban mwen an pèdi. Jeneral, shit, man, jeneral. Man, jeneral, shit, man, wè, wè, jeneral, jeneral, m pèdi, shit, man, m pèdi fanmi mwen, jeneral. Jeneral, shit, man. Mwen ta di la, jeneral, shit, man. Yeah, man, yo, m pèdi zam mwen, man, kèt, man. Konn sa k mwen, shit, sa k pase la, man. Jeneral, mwen m di zam mwen, lòt zam nan pèdi, jeneral. Shit, man. Oh, shit, man. Oh, jeneral, man, jeneral, oh, oh, shit, jeneral. Shit, damn, man, damn. Yo, ou ta pale a jeneral la, man. M pral di a bòs la, kisa m pral di? M pa ka di anyen pou ou, man. Jeneral, shit, man, oh. Oh, m pa ka di anyen pou ou, bòs la. Oh. Ah, jeneral, bon, konnen w boujwa m ye, jeneral, ou konnen m pa pèdi zam mwen konsa, jeneral, shit, man. Shit, jeneral, e pa si w pa konn manzè, m pete plizyè bal sou manzè, manzè koule yo, manzè pa pran nan bal tou non, manzè. Shit, man. Yeah, man. Shit, Pwoblèm mwen, lari a danjere. Jeneral, se pa dyab mwen, jeneral, m mouri, jeneral. Lari a danjere, wi, bòs la, lari a danjere. Shit, men m sot fè pil aksyon la, men m poko janm konn poukisa m sot fè bagay sa. Depi avan yè m ap chèche w, men m pa wè yon nèg k ap vini l ap chifote w devan m nan konsa menm. Sa k pase menm? M ap tann Inosan. Pandan m kanpe m ap tann li, epi m wè jenòm nan parèt. Oh wi, li kenbe m, oh wi, pou l mennen m nan baz, pou l mennen m nan Wi, lè m ap di w toujou fò w toujou mache a zam sou ou, ou toujou ap fè bagay ti bebe ou menm. Ou toujou ap regle bagay timoun piti, ou konprann sa m di w la? Epi tou mwen menm pou derespektan sa pa ka fèt nan baz mwen, mwen menm menn, pou fanm nan baz mwen nèg ap fè tout kaka sa yo menn. Poukisa ou pa t rele m, ou pa t di m anyen, ou pa mete m sou okenn kou? Ke m pa t konnen si sa t ap rive. Misye pa pran nan bal non menn, misye gon grenn nan mouda l wi. Gon grenn nan mouda misye e m poko fin a misye non menn. Pase pa sipoze gen pi fò ke mwen la non. Misye antre nan baz pa m nan vin fè dega. Ebyen fò n aranje nou pou nou jwenn ansanm avèk misye paske sa l fè m nan fò l peye. Non m poko fini a misye pa pase m pete plizyè bal sou misye, misye pa pran m poko satisfè mwen menm. Ebyen si l pa ka pran nan bal nan M poko n ap rache, n ap rache misye. Pa kanpe ak n ap rache misye. Men depi lè m poste la m ap fouti depiste mal mwen mwen li di ap blage avèw bon e Bondye k fè m te kanpe la wi sa vle di lè konsa la ta pral pase yon move moman men m ta m tap gaye sèvèl misye menm li poko konn moun èske l poko konn moun. Ou wè lè w gen baz respè pou ou wi. Eh shit man. Fè twòp bri la. Damn. Yo, ou menm zam sa k nan menw ou pa ka kite l frè. Mèsi chouchou. Sa m pral bay plezi nan lari a. Sa. Jeneral, jeneral wè sak fèt ala ou pral sezi wè pou sa m pral fè nan lari an la jeneral. Ou pral sezi wè jeneral. Shit man. Lari a fò gen kontwòl de tou, tande sans mwen, se lòt ankò bagay yo, wè, wè, fò nou bay lari a, lari a fò jan fonksyone, ou tande sa m ap di w la, fò ou Mesye pale a, sa w gen la frè, sa w gen la, pa met men nou la, pa met men nou la, sa w gen men, men, sa w gen men. Bon, sa w fin pale, sa w fin pale. Sa pa, e pandan w wè m te kanpe la, se kote yon demwazèl ki nan menm baz la, ou poko konèt manzè a non, m ap prezante w li. Manzè a rele mèt afè a menm. M al tcheke l paske m gon dil cho la, yon dil kokayin. Tout medam, tout moun ki konnen nan baz mwen yo ye, nou pral gon reyini pou n fè pou n ap fè dil la ansanm menm. Tout moun tou de nwa, kagoul nan tèt, gade, dan di. Ou tande sa m di la? Epi tou ti piti sa k fè w aksyon sa tou m ap fè l mande moun padon. Fò l respekte fanm. Ou tande sa m di la menn? Mwen menm byen kontan m sove w baz paske w se yon jwè m renmen anpil menn. Si m pa t la menn, m t ap santi m malad. Men n ap jere misye wi. Nou pral lakay la pou n fin pale. Nou pral chèche mèt afè a, lòt medam yo nou pral mete yo nan kou a pou yo ka konn kilè n ap fè bagay. Yo m nève anpil lè m wè nèg la ap ba yo konsa wi menn.